N ap salye tout medya an liy yo ki fè deplasman la. N ap salye medya entènasyonal yo ki deplase, ki vin la tou. E jodi an, ki se premye mas 2024 lan, nou koube nou byen ba devan fanmi polisye ki mouri nan kad afwontman e nan batay k ap mennen pou libere peyi an. Jodi an nou menm nan Viv Ansanm, nan non Viv Ansanm, nou prezante tout kondoleyans nou e tout sensè kondoleyans nou avèk fanmi polisye yo e ki viktim lan. E nou ap pwofite di Polis Nasyonal Dayiti ke batay sa n ap mennen an nou pa anfas Lapolis Nasyonal Dayiti. Dayè, 95 pousan pou m pa di 100 pousan moun ki fè pati de Polis Nasyonal Dayiti se moun ki sòti nan menm kouch sosyal avèk nou e se moun ki sòti pami moun ki pi mal yo. Sa vle di kisa? Nou gen enterè e ke pou nou pwoteje polisye yo e nan nouvèl Ayiti ke n ap pwone an, polisye sa yo pral gen plas yo. N ap pwofite mande polisye yo pou yo resezi yo. Resezi yo menm jan nou menm nèg a zam, nou resezi nou epi nou idantifye vrè enmi nou. Jodi an se pa nou menm ki gen zam lan men nou ki enmi Polis Nasyonal Dayiti. Vrè enmi polis la, se moun ki gen kòb polis la nan men l e ke pou yo te achte materyèl ba nou pou nou travay. Vrè enmi nou yo, se moun ki te la pou yo ba nou asirans, lopital, lekòl gratis pou pitit nou yo pa janm fè l. Vrè enmi nou yo, se moun ki nan òganizasyon dwa moun ki ap fè arete nou, revoke nou nan move kondisyon. Vrè enmi nou yo, se moun lè nou mouri, aprè 2 mwa yo koupe chèk la. Mwen menm k ap pale la, antanke polisye, Dieu seul sait konbyen madanm polisye, konbyen pitit polisye, e ke nou toujou kontinye ap ede, paske lapolis lage yo, li pa pran swen nou. Mesye polis yo, batay sa e batay nou li ye. Nou gen yon opòtinite ki prezante devan nou, pou nou lave vizaj nou devan pèp la. Pandan n ap kriye pou frè nou k mouri, mwen menm mwen pase etap sa deja, mwen konnen kisa nou santi. Men èske nou konnen e ke nou konplis nan sa k ap fèt la? Lè nou ap sekirize seri de minis ki ap dechèpiye lajan peyi a, lajan pou yo ta achte materyèl ba nou pou nou travay. Lè n ap sekirize seri de direktè jeneral, nou konnen se vòlè yo ye. E yo menm ki vrè gang nan, e yo menm ki vrè enmi nou. Jodi a, lave vizaj nou devan pèp la, arete Ariel. Si se vre e ke nou vle fè yon bagay pou peyi an, e pou polisye, nou tout nèt, militè, pou nou met tèt nou ansanm, epi nou di bon, vrè enmi nou se gouvènman sa, n ap debarase peyi a de Ariel Henry, n ap arete Ariel Henry, e ke kounye a ansanm pou nou gade kòman pou nou chita pou nou rekonstwi peyi an. N ap mande pèp ayisyen an, gwoup ame yo pa anfas nou. Ka toujou gen domaj kolateral ki rive. Sa ka rive, lè mesye yo sòti nan lari an, gen bal ki tire, yon malerèz ka pran bal, ce que nous deplore. Yon malere k ap chache lavi ka pran bal, ce que nous deplore ankò. Men sepandan, nou pa gen yon volonte manifès kote ke pou n ap detwi moun ki sanble nou. Nou menm gwoup ame nou idantifye enmi nou yo. Vrè enmi nou yo se gouvènman an, se minis yo, se direktè jeneral yo, moun ki gen responsablite e ke pou yo met sekirite nan peyi sa ki pa fè l. Polisye yo ap sekirize yon premye minis ki pa gen okenn lejitimite. Manda, Ariel pa t gen manda. Ariel t ap dirije gras a yon akò ke l te siyen. Kote ke li te di 7 fevriye l ap kite pouvwa. 7 fevriye rive, an gran diktatè, Ariel kenbe pouvwa. Sa vle di kisa? Avèk ki lejitimite Ariel ki ta sipoze chèf CSPN nan ap dirije nou? Mesye panse a madanm nou, panse a pitit nou, panse a moun ki sòti nan menm klas sosyal avè nou. Konnen e pa nou menm ki enmi nou. Pèp ayisyen, pran lari an. Nou te mande pou nèg a zam yo pran responsablite yo. Nou pran responsablite nou. E mouvman sa li pa la, li kòmanse yè, l ap kontinye jodi an, l ap kontinye aprè demen, si pou l fè 2 mwa, 3 mwa, si pou l fè 1 an, 2 zan, jiskaske non sèlman nou jwenn bout Ariel Henry, lè n fin kapote Ariel Henry, fòk nou aranje nou pou n kapote sistèm sa ki la. Chak jou n ap plenyen de sistèm nan. Men anpil moun yo viv de sistèm nan. Anpil moun ap fonksyone gras a sistèm nan. On sistèm e mechan, on sistèm ki wè on ti gwoup moun kontwole tout richès peyi an. On sistèm kote ke se sou koulè po w, se sou non fanmi w, ki relasyon sosyal ou gen ki detèmine ki djòb yo ka ba ou, ki sa w ka ye. On sistèm, se 5 pou 100 moun ki gen tout ekonomi peyi a lan men l. Wi, jodi a, nou konsyan, nou menm kòm nèg ki gen zam lan men nou, gen anpil gwoup ame ki fè anpil bagay ki pa fè sosyete a plezi. Se poutèt sa yo pran konsyans jodi an, nou di n ap fè yon batay peyi, non sèlman n ap kapote Ariel Henry, n ap kapote sistèm nan, nan nouvèl Ayiti a gen seri de aksyon ki konn ap komèt pou yo pa komèt. Pèp ayisyen pran lari, sòti al manifeste. Ariel gen 3 zan l ap fè vyolans sou nou. Jodi a fòk nou pran lari pou nou fè lejitim vyolans sou Ariel. Machin leta yo, se byen nou yo ye. Men n ap pran yo nan men direktè jeneral yo, n ap pran yo nan men minis yo nenpòt jan. Polisye k ap sekirize minis yo, silvouplè, panse a madanm nou, a pitit nou paske nou pral dèyè yo nenpòt jan. Nou konn vrè ènmi nou. Nenpòt jan, nou pral dèyè yon minis. Nenpòt jan, nou pral dèyè direktè jeneral yo. E lè n ap vin dèyè yo, ou menm antanke polisye, ou gen pou obligasyon pou pwoteje l. Men nou menm, nou gen pou obligasyon tou pou nou libere peyi anba grif moun sa yo. Se sa k ka koz ke gen afwontman ant nou menm avèk lapolis. Kounye a, nou menm polisye yo, retire kò n dèyè do moun sa yo. Soti dèyè Ricard Pierre, retire kò n dèyè Majorie Michel, soti dèyè Edmond Supplice Beauzile, retire kò nou dèyè Majorie Michel, soti dèyè Rosemila Petit Frère. Sispann, sispann pwoteje André Michel. Sispann pwoteje Ariel Henry. Kòman zam sa yo rive nan katye popilè yo? Kòman zam sa yo fè nan men nou? Kot zam sa yo sòti? Kiyès ki mete yo? Jodi a se menm gouvènman sa ki te met zam nan katye popilè yo pou yo te destabilize yon lòt gouvènman. Ebyen se menm gouvènman sa jodi a la ki bezwen retire zam sa yo nan men mesye yo. Kiyès ki responsab? Ki moun ki responsab? E poutèt sa, m ap mande nou, pèp ayisyen, sòti, al manifeste. Manifeste a tout hèn nou, a tout raj nou, a tout kòlè nou. E poutèt sa, nou menm gwoup ame yo, n ap sòti. N ap sòti avèk tout raj nou, n ap sòti avèk tout kòlè nou. Paske nenpòt jan fò n jwenn bout Ariel Henry e fò n jwenn bout sistèm sa. Fòk nou rekonstwi yon lòt Ayiti. Yon Ayiti kote ki gen travay pou tout moun, ki gen sekirite. Yon Ayiti kote ke ki gen lekòl primè gratis pou tout timoun. Yon Ayiti kote anndan katye popilè yo, se pa zam sa yo n ap ofri jenn gason. Men se metye n ap ofri yo pou yo kapab sèvi peyi an. Zam sa yo. Yo mete nan katye popilè yo. Se te pou nou youn te tiye lòt. Jodi a n ap itilize zam sa yo pou nou libere peyi an. Ankò yon fwa, n ap mande paran yo. Nou konnen edikasyon se kle a li ye. Yon timoun ki pa al lekòl, yon timoun ki pa edike, e li p ap ka itil sosyete a, li p ap ka itil tèt li, li p ap ka itil fanmi l. Men sepandan, fòk nou aprann fè sakrifis pou peyi sa. Pa janm gen sakrifis ki twò gran. Batay sa l ap long, l ap dire. Otan, otan, otan tan kil fodra, n ap kenbe batay la e n ap goumen kont Ariel Henry. Poutèt sa, pou evite domaj kolatero, kenbe timoun yo lakay nou. Paske, n ap atake Ariel Henry a anpil fòs, n ap mete tout sa nou gen, tout estrateji nou deyò, e ke pou nou atake Ariel Henry jiskaske nou jwenn anfen e pouvwa sa. Ankò yon fwa pèp la, nou gen dwa sòti pou n al manifeste. Lapolis, kite pèp la manifeste. Kite pèp la manifeste. Retire kò nou lè n ap vin chache minisyon, n ap wè si gen polisye k ap mouri. Nou pa sib pou nèg a zam. Nou konn sib yo, nou konn kote nou prale. Ankò yon fwa pèp ayisyen, e moun k ap pale a se Jimmy Cherizier Barbecue. M t ap pale nan non Viv Ansanm. An nou viv ansanm pou nou wè kòman nou kapab libere peyi sa. Men antretan gen Premye Minis Ariel Henry ki deja siyen akò ansanm avèk peyi Kenya pou gen yon fòs miltinasyonal ki deplwaye sou teritwa. Ou gen yon lekti de sa? E Ariel Henry pa gen okenn lejitimite pou l siyen okenn papye. Ariel Henry sou pouvwa a gras avèk kominote entènasyonal la, spesyalman Lèzetazini, Le Canada, la France, se gras avèk Core Group ki kenbe Ariel Henry sou pouvwa e ke kote ke yo bezwen mennen peyi a vè yon okipasyon degize, men pou sa, yo pran pretèks ke y ap mennen yon fòs miltinasyonal vin desitire gang, vin desitire bandi. Si Lèzetazini, si Le Canada, si la France, si Core Group an jeneral te vle ede Ayiti, yo te vle desitire gang, premye gang yo t ap arete se Ariel Henry. Avèk tout anviwònman Ariel Henry, Ariel Henry se yon gang tankou tout gang. Ariel Henry e patisipe nan asasina yon prezidan. Yo moute sistèm e jistis gang yo e ke pou limyè pa fèt sou lanmò prezidan. Yon mesaj pou dyaspora. Ankò yon fwa, ankò yon fwa, e nou menm gwoup ame yo, nou lakay nou, nou se pitit Desalin, n ap goumen jiska dènye gout san nou, paske fò nou jwenn liberasyon peyi sa. Èske nou gen moun ki viktim nan kan nou? Èske yè nan. Kapasite pou nou kenbe mouvman an. E goumen estrateji li ye. E goumen estrateji. Kit fòs vini, kit fòs pa vini, batay n ap fè a l ap kontinye. E m vle pèp ayisyen, m vle pèp ayisyen an klè sou sa. CPA ki di ke yè se plis popilasyon sivil la ki viktim, moun ke nou swadizan ke nou target yo, youn pa viktim. E m panse ke tout lidè kominotè yo, tout chèf yo. Pafwa lè sòlda yo nan lari, chèf lan pa nan lari. Nou menm ankò nou deplore sa k pase a, nou mande popilasyon an ekskiz e nou di yo, yo mèt fè nou konfyans, e pa yo menm ki sib nou. Okontrè, tan pou n ap kouri kite kay nou pou nèg ame, poukisa n pa tou pran lari nou tou al kay Ariel? Fè Ariel ba n kote pou n rete, paske se Ariel ki te sipoze mete kondisyon e ke pou nou gen sekirite e ke pou nou ret lakay nou. Se Ariel ki te sipoze e kontwole e dwàn yo, pò yo, pou zam pa rantre nan peyi an, pou minisyon pa rantre. Si l pa fè l e paske li gen enterè l ladan l. Pa kouri kite kay nou, pran lari an, aranje nou dechouke Ariel a tout minis a tout direktè jeneral yo. Nou gen viktim nan kan nou, nan sa k pase yè a? E lè w ap goumen, e ap toujou gen viktim nan tout nan tout kan. E viktim ou pa, se pa sa ki pi enpòtan. Sa ki enpòtan, se moral nou o beau fixe, se n ap kenbe moral nou wo, e ke batay n ap mennen an, nou mèt te pèdi 200 nèg, nou mèt te pèdi 500 nèg, nou mèt te pèdi 2000 nèg, n ap libere peyi anba grif Ariel e n ap kraze sistèm ki la. Pwochèn etap la, se kisa l ye Babekyou? Èske w ap pran lari an ansanm avèk popilasyon an? Pwochèn etap lan, se chache minisyon kote yo ye, e jan yo vle l la pou n vin avè yo, jan yo vle l. E se machin leta yo ye pou nou.